Sa k pase menn wè m vin chita la menn? Pandan m ap monte talè a menn, m jwenn kalite pakèt nèg nan wout la menn, s on sèl bagay nèg y ap chita pale sou li, fanm. Tout pwoblèm nèg yo menn, s on sèl bagay. Depi yo sot damou menn, nèg yo damou. Nèg yo plis ke damou menn. S on sèl bagay chak jou menn. E fanm, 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 fanm. Monchè se sèl bagay sa k ap ba nèg yo pwoblèm wi. Fanm. Nou konnen jan fanm ye tou menn. Fanm se pwazon sa ye tou apa. Se son pwazon. Bagay reyalite wi menn. Se sa l ye menn, tout kote. Mèt tande fi a e pwazon li te ye zanmanm son ou pa ka pa bwè l kòm gason menm. Se sa menm, yo bay pwoblèm se vre. On grip k ap anmède m la menm. Gade yon nèg lan B4. Se, y ap di 4. Yo! Bòdè m ba l ou, silvouplè. B4. M ba l ou. Ye. M ba l ou. Ye, di 4. Sa k ap fèt? Monchè, e pa ou ki atis la menm. M bliye non ankò. Kòman misye rele ankò menm? Bon, jan w tande l la, se konsa bon. Pè Xavier. Wè, ou sonje bagay yo, Pè Xavier. Wè. Sa l vizaj atis yo konn fè, omwen, omwen, omwen ou ta gon On moto, menm bisikl. De kisa l ap pale la? Mesye, si te bezwen nou bezwen m pale avè m, ou konprann? Yo a pè Xavier, yo mèt rele misye pè Bekan tou. Pè Bekan monchè. E la. Daprè nou menm, sot trip n ap fè la mesye? E pa trip. E pa trip. Sou son atis monchè, fò w, nèg la on Bekan. Fò on fason, fò on jan. Ou konprann? Imajine w byen. M ka konprann mwen m se on atis, nou wè mwen menm ki sou bisiklèt la. Men gon bagay ki rele tou a pye pi mal. Mwen m gen bekan nan m ka kouri rapid vit. M pran l e tou, m viv ak sa m genyen. E pa frèt an nou. Si nou te gen lokipasyon, nou te gen travay pou nou fè, e pa sa m kwè nou t ap fè. Nou pa t ap rete nan landjèz menn, nan tripotay. Epi ban m di w tou, ki fè ou ka pale de mwen, se paske m travay pou sa. Bat pou nou travay pou sa tou. Men, landjèz n ap fè a, nou plis ka jwenn yon sèkèy. Ou konprann? Pou benefis, pou benefis, pou rekonpans, nou plis ka jwenn, nou plis ka jwenn yon sèkèy. Gade, bann malandren kò kras la chache travay pou nou fè tande. Ale bòdè. Mwen menm ak mouche ak ki misye pale. Mwen menm. Mwen a di w a pye pi mal, a pye pi mal. Sa k ap pase konsa? Mwen a di w a pye pi mal, a di w a pye pi mal pase. Nèg a gon bekan vrèman. Mesye, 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 avè nou ap pale. Bon, mesye, sa k ap pase nou konsa, mesye?